M vle konprann nan pyèj nou pran jodi a. Kòman w konprann polisye fè penetrasyon Boyd, SWAT, BRI, CIMO, yo antre. All Black ap fè penetrasyon atè. Sa vle di pye nèg sa yo t atè yo menm, y ap penetre. Lè yo fin antre anndan, bandi yo kòm entelijan yo menm ki pi, m pa konnen, petèt gen lè pi entelijan pase nou, yo kite n antre. Epi, m pa konprann kòmsi nou pran yon espas, la pou yo di lapolis pran yon espas, pa gen okenn team oubyen okenn anyen ki vin bloke espas sa. Lapolis fin antre, de petèt distans 40 B a 34, monchè, lè n rive nan 34, lapolis genlè panse yo alèz. Nèg yo pase apre, yo koupe wout, yo met bagay. Pandansetan, gen yon team, gen yon bagay nan lapolis la ki rele DG 20. DG 20 gen yon dwòn, se li ki kontwole dwòn lapolis la k ap bay enfòmasyon. Lame, se li ki sou, se nèg militè yo ki sou anjen lou a. Lè nèg yo vini pou tounen, nèg bòy avèk SWAT yo ki t antre, yo vini pou yo tounen, yo pa ka tounen. Yo pran nan twou ke yo kweze pou n ta pase a. Kounye a, rele anjen lou, anjen lou an pàn lwil. Pa gen lwil. E moman an, CP Boy. Respè pou ou, CP Boy. Ou fè tout sa w kapab. Polisye k mouri jodi a, e pa sou konsyans ou. CP Boy, respè pou ou. E nan moman an, y ap fè lwil. Yo fè 30, 45 minit pou yo jwenn lwil. Lè anjen lou a vini, militè yo, m pa konn si se twòp frap, twòp bagay y ap pran. Kounye a, yo fè 2 kout pèl, yo panse yo branche twou a, twou a pa bwose vre. Men antretan, nèg yo tante plizyè fwa lage koktèl molotòv, lage bagay pou yo boule de chak anndan yo. Polisye yo, a chak enstan, yo riposte, yo kenbe, yo kenbe, yo kenbe jiskaske pa bagay. Kounye a la rive jiskaske blende a ale. Blende a ale. E pa blende a non. Anjen lou a ale. Nèg yo pa resi soti. Mesye, nèg yo fè prè de 2 zèdtan ap pale sou radyo, lapolis ap rele. Gon degre, gon polisye ki di, mesye, n ap mouri nan blende a wi. Nou pa ka menm pran souf ankò. Tout lapolis la ap tande. Se kounye a, nèg yo rive yon degre, imajine nèg yo nan blende, yo ap ouvè pòt blende pou yo tire a bandi. Lè polisye yo wè popilasyon an vin anvayi yo, popilasyon an pran pòz, y ap evakye nèg yo. Se menm moun sa yo ki vin pran pòz y ap evakye nèg yo, se yo pran nèg yo, yo mennen yo bay bandi yo, se yo pran zam yo tou yo remèt bandi yo. Men sa k pral pi imilyan an, sa k pral pi imilyan an, lè gon yon nèg nan, yon polisye ki rele, endikasyon l Chevalier nan SWAT, se polisye sa k sove anpil polisye ki pa mouri anndan an, ki pa fin mouri, yo mennen lopital, se Chevalier ki sove avè yo, Chevalier yon SWAT ki sove avè yo. Kounye a, yo rele tout BI nan lapolis la pou vin nan DDO. Mesye, tout BI desann nan DDO. Nèg ki t an sivil, ki te lakay yo, nèg ki vle vin bay kout men, vin bay kout men. Gen plis ke, gen prè 4 a 500 polisye anba nan DDO. Yon premye reyinyon fè, DG pale. Minis jistis vini. Depi kou m wè minis jistis la, m di, bon, nan kè mwen, m panse, bon, nou bagay, nou gon kouvèti legal, nou pral frape. O, o! Sa rete, m tande kounye a, wo kòmandman pral chita pou prepare mòd operatwa. Apre yon 45, yon inèdtan, dezèdtan, DG tounen, vin pale, l di bon, kounye a bagay yo evolye piske nèg yo gon blende, e se pi bon blende lapolis la genyen, li nan men nèg yo, nèg yo gon M60 tou nan men yo. Kounye a fò n gon lòt mwayen. Men l di n ap atake yo kanmenm, men ki mwayen, men ki mwayen pou n al netralize yo. Pou jis kounye a m ap pale w la la, men l 10 è 20. Anyen pa janm fèt. Polisye parèy mwen yo, n a wè nan kisa nou pran. N a wè nan kisa nou pran. E youn nan bagay m ap di nou, nou wè tout sa k ap pase n la, lapopilasyon pa leve yon ti dwèt. N a konnen kiyès kounye a ki zanmi n ak kiyès ki pa zanmi n. Se sa m te vle. Se sa mwen menm mwen vle di nou. N a konn kiyès ki zanmi nou, kiyès ki pa zanmi n. Lè n ap gaze moun, n ap fè nenpòt egzaksyon sou moun, yo di n lè pou n bay gaz, yo di n lè pou n bay gaz, e pa kont polisye k ap bay gaz, gen lè gaz la merite. Men lè n ap fè egzaksyon sou moun, fè bagay pou moun, kounye a n ap wè lè n nan moman difisil sa. An verite, an verite, se pa sa polisye te konn ap fè. Tèlman gen moun nan popilasyon m tande ki endinye, popilasyon t ap anvayi nou, nou t ap anvayi anba Vilaj de Dye, sa k pou fèt la l t ap fèt. Enben, mèsi a moun ki t ap tande vòys sa a, m swete n a pran konsyans. E m di pèp la, E pa tout polisye. Majorite polisye nan vant, nan zantray nou n soti. Nou vle yon bagay chanje. E se polisye sa k mouri a, e vle yo te vle fini avèk bagay Vilaj de Dye k ap fè kidnapin, etsetera, k fè yo mouri. Pa pran nou tout pou menm. Gen anpil nan nou, majorite nan nou, nou vle sa chanje. E sa k ap bay la la, nou pa ladan l.